Ok, e bon retou nan videyo sa. Donk nou pral fè premyè pati entèfas ansanm avèk PixelLab. N ap ouvri PixelLab, pa bliye se li menm ki n ap itilize la pou le moman pou nou kapab fè tout dizay, se li menm ki kapab fè tout sa ke nou pral fè. Ok, premyè pati nan entèfas lan, nou pral montre ou, donk malerezman n te di n p ap montre lojisyèl, men kanmenm, donk n ap montre ou entèfas li e fonksyonalite yo, pou kisa ke ou bezwen. Lè w fèk rive la, pa bliye ou gen espas sa ki ouvri devan w. Donk kounye a, kisa ke ou bezwen fè? Donk ban mwen montre ou kèlke pati. Donk nan pati ki make mes projets a, sa se kote lè ou fin save yon pwojè, w ap genyen l la, gade la anba dwat. Wè, sa se tout pwojè ke mwen fè sou yo, sou li. E apre, anfas mes projets a, w ap wè gen yon defo la. Defo an sa se yon, nan ran pati sa, sa se kote ke w ap jwenn, kòmsi pwojè pa defo ki la ke ou ka eseye. Ok, so ki tou gen font e tèks ou menm ke ou kapab fè chanjman ladan yo si toutfwa ou renmen fòm sa yo. Ok, tankou si ou renmen fòm sa la, ou ka jis edit tèks lan. Kounye a, m poko rive nan pati sa, pou m pral montre nou kòman ou kapab edite, kòman pou fè tèks. Kounye a, sa ou kapab vini ankò, ou kapab eseye. Sa yo se ti pati de mo, ok, ki gen ladan yo, si toutfwa ou menm ou vle eseye travay nan sa yo, si toutfwa ou genyen ke ou renmen, ou vle kòmanse travay. Prenons pa egzanp, si m ta pran sa, ok, si m vle ajoute yon tèks oubyen m bezwen efase sa, oubyen m bezwen edit tout tèks sa, ou wè, w ap jis klike dwèt ou epi w seleksyone pou retire sa w pa bezwen, ok. Donk kounye a, si m retire, m ap mete yon lòt tèks, m ka klike sou A sa ki anba, yon lòt ti meni sa, yon lòt meni. Pa bliye, premye meni sa, se pati pwojè a ki gen devan li. E rès pati sa yo ki gen pa defo de espas de travay oubyen blank, ok, ke m kapab di konsa. Apre sa, pi ba meni an, w ap wè yon kote la, ki make 3 boul sa yo. Donk, byen, li menm, ou p ap sèvi avè l, sa e lè w fèk antre w ap jwenn li. Apre sa, w ap jwenn sou A, se kote w ap jwenn pati ki gen tèks, ok. A, ok, nan meni anba, anba mes projets a, li genyen, m wè, 1, 2, 3, 4, 5. Sa vle di li gen 3 ti boul 0 sa yo, plis A, plis ti shape sa, plis lòt sa, plis sa. M pral eksplike nou. A, se pati tèks lan sèlman. Sa vle di si w ap edite tèks, ou wè la, m kapab edite tèks, sa vle di m mete yon nouvo tèks, ok. Tèks sa, ou met sa w vle ladan l, ok. Donk pa bliye fòmasyon sa, li genyen kòm sponsor Babrosel Technology Club on Lock Phone, e lòt lan ki se Leon Graphic Design, ok. So, kounye a, sa w vle mete, w ap mete l, ok. Babrosel Technology, prenons par exemple, ok, sa se tèks lan la. Si w vle li an majiskil nèt, ou ka jis klike sou 2 T sa yo, li vin an majiskil, e mwen kite l sou sa l te ye. Ok, kounye a m fè ok, w ap wè li vin la. Kounye a sa se la, nan pati A, ou gen tout fòma pou fè sa w vle a tèks yo, pran fòm, tout sa yo, mete yo an 3D, tout sa yo. Nou pral gen pou nou travay ansanm avèk yo. Donk, men m te vle montre nou outi tèks sa ki la, ok. Donk la, li seleksyone, epi m deseleksyone. Kounye a, pou l pa deplase, w ap bezwen klike nan 3 ti bagay sa yo la, epi w ap mete l sou ti kadna sa, k ap pèmèt ke l verouye, li p ap deplase la, ok. Ou wè, ou mèt fè sa w vle la, li p ap seleksyone, ni li p ap deplase. Pou w rejwenn li, w ap jis klike nan 3 ti bagay, 2 ti bagay sa yo. Ok, epi ou klike sou ti kadna pou w kapab dekadnase li, lè sa, ou gen aksè pou seleksyone l e deplase l. Ok, donk nou wè premye pati sa, nan pati entèfas lan ki se tèks, donk m pa fin montre nou tout bagay. Sa se si w ap delete li, ou ka delete li, e lè w delete li kounye a, si w vle retounen l, ou ka fè ti flèch retou sa ki vle di undo. Ok, donk kounye a m seleksyone l, ou ka fè kopi pou jwenn yon lòt tèks, m efase lòt m jwenn nan, m reseleksyone l ankò la pou ba li, pou mete l pa anba, la pou mete li back, pou ba l pozisyon, ok, ou wè la kòman pozisyon ye, ou wè, flèch de direksyon, ok, bon, m retounen, e apre sa size, lè w ka monte size li, ok, ou desann size li tou piti, m kite l la, e apre sa padding, ou ka fè padding lan, ou wè kòman padding lan ye, ou wè, se ou k pral sèvi ansanm avèk li, nou pa aktive l, epi koulè, la se kote pou ba l koulè, ou wè, ok, so nou pa ba li, epi n ap wè opasite, donk si n vle desann tèks lan, nou fè l parèt yon ti jan pa tèlman fonse, ou wè, ok, nou pa fè l, Epi pati fon an, se pati tèks lan, sa se tèks basic yo, pa bliye m te fè nou enstale polis sa yo. Ok, se polis sa yo ke nou kapab itilize, Montserrat Black, epi m fè li vin chanje. Ok, donk kounye a si m vle l an bold, wè, bold lan li vin pi gra, e m retire l an italik, ou wè kòman l ye, epi m souliye l, men kòman, epi m ap retire italik lan, m fè kwa sa, ki di ke l pa la. Ok, donk background text lan, si n vle mete yon koulè nan background li, wè, ok, ou ka jis fè li konsa. Ok, nou fè retire l. Epi si w vle ba li 3D, text 3D, ou fè lòt moute pa anba l, ou wè kòman shadow lan ye nan 3D. Ok, bon, se konsa, premye tool sa ke nou wè ki se pati tèks lan, kòman pou ajoute tèks. Si w ap ajoute yon nouvo tèks, w ap nèk fè tèks, epi men tèks lan la, epi w ap edit li pou kapab fè kontinite. Ok, donk nou gentan wè pati sa la, donk m ap stop li la, epi pou nou kapab rive nan lòt youn nan pati anba yo.